Èske w te konnen pou fè demand randevou viza Brezil la se yon bagay ki vin pi fasil jodi a? Non, ou pa bezwen etone, ou ka pa t konn sa. Kèk ane de sela, pou te sèlman moute sou sit entènèt la, pou te klike pou fè demand nan, yo pa t ba w otorizasyon. Se swa yo t ap mande w pou te mete kont ou prive, pou moun pa t gen aksè avèk enfòmasyon ke w gen pou pataje yo. Men lè ou te vin fè tout demach sa yo, yo pa t ba w posiblite pou te pase, pou te fè demand lan. Jodi a, se yon bagay ki vin pi fasil. Ou gen pou sèlman ranpli yon fòmilè. Ebyen, ou ka pa konn pa ki chemen pou pase pou jwenn fòmilè sa pou ranpli. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Se chemen sa m vin moutre w jodi a menm kòman pou pase pou jwenn kòman pou ranpli fòmilè a. Bonjou, bonswa. Non pa m se Kadly, mwen se responsab Kontraktè Club. Kontraktè Club se yon fanmi ki la pou chache enfòmasyon patou dan lemond pou l pote pou nou. Enfòmasyon fyab, enfòmasyon ki verifye. Si w se yon moun ki potko abòne sou chanèl la, n ap envite w fè sa depi kounya. Aktive ti klòch notifikasyon an jis pou w pa rate okenn nan nouvo videyo nou gen pou nou lage sou chanèl la. Ha, nou pap ba w manti, nou gen anpil anpil sipriz pou ou. Nou gen videyo n ap pote pou ou ke w ap bezwen, ke w ap nesesite. Sa w ap tann pou w abòne depi kounya? Abòne. Envite yon zanmi w fè sa. Pandan w ap kite yon like. Pou ranpli fòmilè a, w ap sèlman bezwen yon telefòn avèk entènèt ladan l. Oubyen yon òdinatè avèk entènèt. Paske san yo, ou pap gen aksè avèk Google. Ok. An nou moute sou Google. Lè ou rive sou Google, ou prale nan ba de rechèch lan pou ou tape OIM Brezil Ayiti. Ok. N ap antre nan OIM Brezil Ayiti. Lè w rive l ap ba w paj sa. W ap wè premye a ki se BVAC OIM Ayiti. Non, eskize, BVAC IOM Ayiti. Annapre, l ap vin ba w yon lòt paj ankò. Ok. Paj sa, ou ka li l pou, se son des enfòmasyon ke yo bay. Ok, ok. Ki pa, yo enpòtan kanmenm. M konseye w ou li enfòmasyon sa yo. Ok, w ap desann. W ap desann lè w rive la kote w wè yo make atansyon le centre de réception de demande de visa pour le Brésil. Se nan final ti paragraf sa, w ap wè kote yo di veuillez cliquer. Ok, isi a. Isi a ki an ble an, w ap klike sou isi. Annapre, l ap vin ba w yon lòt paj ankò. Paj sa, se paj pou yo moutre w ki tip de viza ke yo bay. Ok. Ki tip de viza ke yo bay, ou menm w ap gen bezwen, w ap gen devwa pou klike sou tip de viza ke w ap bezwen an. Kote anlè a, ki se viza imanitè pou Ayisyen ak regwoupman fanmi. Li an franse, li an kreyòl. An franse ki se viza imanitè pou Ayisyen. W ap pran viza imanitè pou Ayisyen, w ap klike sou li. Lè w fin klike, kounye a l pral ba w yon link. Se link sa w pral antre ladan l pou w ka jwenn fòmilè a. Pou w ka jwenn fòmilè viza pou w fè demand lan. Demand pou randevou an. Eskize m. Ok, sa se link lan. Ok, pour demander la demande de visa humanitaire et pour réunion familiale, il est nécessaire pour remplir le formulaire FPV au lien. Se fòmilè sa menm mwen di nou an, ou pral ranpli, se gras avèk fòmilè sa ke w ap fè demand pou randevou pou viza a. Ok, w ap klike sou link lan. Ok, lè w fin klike sou link lan, kounye a li ba ou, ann swiv anba ministè dè zafè etranjè a. Anba ministè dè zafè etranjè, ou jwenn paspò, viza, consulter le statut. Ou jwenn continuer le remplissage. Ok, ban m detaye ti kat sa yo di w la pou nou. Paspò a deja ou gentan konnen fò gen paspò. Sa ou pa, ann pa baze sou sa paske nou menm, sa nou bezwen se viza. Li deja sou viza a. Sa se pati kote ou gen pou pase, dènyè pati pou pase pou ka jwenn fòmilè pou ranpli a. Se pati sa k vrèman enpòtan. Paske pati sa, ok, pati sa, lè w gade anba a, ok, la yo ba w yon kòd. Se kòd sa ki anba, kòd sa yo twouble w. Gen lèt ki an majiskil, gen ki an miniskil. Yo konn bay chif tou dèfwa. Men yo twouble w, wè la gen chif. Gon chif 6 la. Yo twouble w, yo pase bagay sou li jis paske pati sa vrèman, vrèman enpòtan. Yo twouble w jis pou ka pede, pou ka dekouraje paske l ap difisil si toutfwa ou pa pote atansyon pou pase l. Men, pati sa, si toutfwa te ekran telefòn mwen ap anrejistre, m pap ka m pap ka mete kòd la pou m pase l. Paske se, yo toujou, yo tou di w, se, yo di w bwat sansib. Bwat sansib la se yon bagay ki trè sansib, li pa pataje avèk lòt moun. Se yon bagay pèsonèl li ye. Si toutfwa ekran w la ap pataje la, nan fen videyo a, si toutfwa nou ta vle mwen moutre nou sa m ap di nou an, m ap eseye mete kòd la, lè m ap eseye pase pou m pou m al jwenn fòmilè a, y ap moutre w, yo pa ban m aksè pou m pase, paske se yon bagay sansib li ye, pandan ekran m lan ap anrejistre a, m pap gen aksè, m pap gen aksè pou m mete kòd la pou m pase l. Ok, ban m al detaye sa anlè yo avè w. Ok, sa se lè ou fin ranpli sa m di w yo la. Enfòmasyon sa yo li vrèman enpòtan pou li yo. Paske enfòmasyon sa yo, yo di w kijan, aprè konbyen jou e dosye w la ka pran pou l trete. On ti brèf rezime, dosye w la ap pran anviwon 180 jou, ki anviwon 6 mwa. Pou l ap trete pandan tout tan sa yo w ap swiv li. Kòman pou w swiv pwosesis ou a lè w fin ranpli fòmilè a? La, kote yo di w konsilte le statut an, ok? Wè l? Konsilte le statut an, se la w ap gen pou w klike. An apre, lè w moute sou link la, ou p ap bezwen, ou p ap an afè avèk bagay viza ankò. Paske wè la, yo tou mete l sou viza a pou ou. Ou p ap gen pou w an afè avèk bagay viza ankò. Kounye a w ap sèlman an afè avèk konsilte le statut. Konsilte le statut a, kisa ki l ye? Se gras, y ap ba w yon kòd lè w fin ranpli fòmilè a, y ap ba w yon kòd, kòd sa w ap konsève kòd sa, se gras avèk kòd sa, chak lè w ap bezwen pou wè kòman pwosesis ou an ye, si yo gentan livre pwosesis ou an, oubyen si y ap travay nan pwosesis ou an, se gras avèk kòd sa w ap moute sou konsilte le statut pou ka wè kòman pwosesis lan ye, kòman demann randevou an ap mache. Kisa konsilte kontinye le ranplisaj lan ye? Se si toutfwa ou kòmanse ranpli fòmilè a epi ou ta regle yon lòt bagay ou pat gentan fin ranpli l, la ou ka retounen y ap remete w nan menm paj la. Paske m kwè pou ranpli fòmilè a li yon afè de 6 paj ou 5 paj si m pa si m pa twouble m. Paske m deja ranpli fòmilè a pou plizyè moun deja e M gentan gen anpil ide de ranpli fòmilè a. Men, fòmilè a gen anpil ti demach ladan. Se apre chak paj gen enfòmasyon y ap mande yo, si toutfwa ou pa konnen yo, ou ap bay lòt enfòmasyon, sa ka pèmèt ou pa jwenn randevou a. Randevou w la ka pa valide. Pa kont, ou ka ranpli tout, ou ka ranpli tout e fòmilè a byen, randevou la still pa valide. Paske ou deja konn kòman sistèm Ayiti an ye. Nan pami 100, nan pami 300, yo ka chwazi yon 20, yon 40, yon 50. Men, lesansyèl, se ranpli fòmilè a. Depi ou ranpli l, w ap priye, m panse Bondye ap fè w se youn pami moun k ap jwenn aksè pou gen randevou pou ka al fè demand viza pou Brezil. Mezanmi, m pa vle videyo a twò long. Se tout sa ke m te pote pou nou jodi a. M panse si toutfwa nou bezwen yon lòt enfòmasyon, n ap kite l nan kòmantè pou mwen. Epi mande m li nan kòmantè mwen, m ap gen pou devwa pou m fè yon videyo pou m pote pou nou. Paske travay mwen kisa l ye? Se mwen se fè videyo sou chak sa ke n ap bezwen. Nou menm travay nou kòman, kisa l ye? N ap sèlman pataje videyo avèk yon zanmi w sou gwoup Facebook ou. W ap sèlman like epi kite yon kòmantè pou mwen pou ankouraje m nan sa m ap fè a. Ok, se tout sa m te pote pou nou jodi a. N ap wè trè byento nan yon lòt videyo ki pa twò long. Ok, mèsi.